Fèt la pa respekte fason m kwè, fason m kwè pa dwe sèvi m yon babokèt pou m pale nan sa k ap fèt la. Nou rive nan yon faz, etanke Ayisyen, pe enpòt ou te vodouyizan, ou te kretyen, ou te kèlkeswa jan ke ou gen dwa te kwè, li toutafè nòmal pou nou admèt ke sa k ap fèt la, li rive twò lwen e l deranje nou tout, kèlkeswa branch ou te kapab ye a, nou rive nan yon faz pou nou di non, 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 non ak tout enpinite sa yo, non ak tout move fason ke peyi ap dirije, non ak ensekirite sa k ap vale teren, non ak kouri moute sa ke nou menm Ayisyen n ap fè maten, midi, swa. Wi, m se kretyen, li toutafè nòmal pou m pale nan sa k ap fèt nan peyi a, paske sa k ap fèt la pa sispann deranje m, li toutafè nòmal etanke kretyen ayisyen pou m pale, pou m di non, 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 non avèk tout move tretman sa ke nou menm n ap resevwa nan pwòp peyi nou, nan pwòp ti bout tè nou, etanke yon peyi endepandan. Mesye k ap dirije yo, anpil fwa, nou moute, nou fè anpil pwomès, nou di n ap dis, nou di n ap dat, men dèzane souvan pase, pèsòn pa janm wè sa nou fè. Lè 4 mare 14 yo mande nou pou nou ale, se lè sa nou konnen pou nou fè tout pwomès ki egziste. Se prèv ke mank de lidèchip, mank de kapasite nou, se prèv ke se pòch nou n ap defann, men nou rive nan yon faz, sa k ap fèt la rive twò lwen, aprè tan de pwomès, aprè tan de dyalòg n ap bay moun, benyen moun nan farin, ane ap pase, jou ap pase, nou nan 21èm syèk, se tankou nou t ap viv nan lantikite. Nou rive nan yon faz kote ke tout nèg k ap dirije yo, se prèv ke nou pa kapab. Mesye, silvouplè, bay peyi a yon chans, nou souse ase. Fè yon jan. Ban nou yon chans pou nou viv tankou moun, e sa ap itil nou. Sa k ap fèt yo rive twò lwen, nou menm etanke Ayisyen, nou sipoze viv tankou moun. Mesye, se prèv ke nou pa kapab, please, rann peyi a yon sèvis. Sede pouvwa a, omwen n a jwenn yon moun ki kapab, nan mas pèp la, ki konn mizè nou, ki sansib pou nou, ka rive manyen devlopman peyi a, konsa n a viv tankou moun yon jou.